Yo di n pa gen aksè, se li k tèt fanmi l. Matant, tonton, manman, frè ak sè. Li bay djòb la vag, li chèche yon kote, li achte yon glasè. Aprè l plen l ak byè, medam pran nòt, se sa k on brasè. Wè la, kite m ba nou verite. Depi lè m wè l fin fè sa, se tout lavi m li merite. Tout kondisyon yo reyini pou yo fè nou echwe, yo fè nou mal, yo imilye nou, men n pap abandone. Tout kondisyon yo reyini pou yo fè nou echwe, yo fè nou mal, yo imilye nou, men n pap abandone. Men n ap kenbe, kenbe, nou pap dekouraje. N ap kenbe, kenbe, yon lè sa ka chanje. Yo, ou konnen ti pèp sa fò nan bay kritik. Chans pou nou Bondye fè l ansent pandan l pa t ka fè pitit. Gen pwoblèm gaz, pèsonn pa ka ban n vizit. Epi n aprann fè kè n kontan malgre l di pa bò isit. Jou ap pase san nou pa konte. Vant menm ap monte. Mwen oblije, men se pa fòs mwen gen pou m rakonte. Ou konnen anyen pa fonksyone isiba. Pa t gen chwa ki akouche Sendomeng men pa t gen viza. Li pa ret anpil tan paske li gentan gen 6 mwa. M peye pas avè l ilegal men m pral peye sa pita. Lè l rive l di m pa bezwen pè. L ap manje l ap byen bwè. Se vre peyi yo kole men l ap respire on lòt lè. Gon jou l al lopital l al fon egzamen. Nèg imigrasyon yo pase yo pran l yo pimpe l tounen. Pandan l nan wout la l ap tounen tranche pran l. Li mouri nan akouchman leta ayisyen manje l ban m. Gade nan kisa m al fouye tèt mwen. M santi m ta touye krazèt peyi yo aprè m touye tèt mwen. Tou de mouri paske pa gen lopital. M anvi wè tout nèt fas a fas pou mwen mande yo ki ka m. Men mwen, di m non sa n ap fè avè m. E chimè n bezwen m chimè pou nou ka annafè avè m. M p ap kenbe zam men lanati ap jwenn avè n. Kòm se nou k mèt e senyè mwen konn karma ap jwenn avè n. Tout kondisyon yo reyini pou yo fè nou echwe, yo fè nou mal, yo imilye nou, men n pap abandone. Tout kondisyon yo reyini pou yo fè nou echwe, yo fè nou mal, yo imilye nou, men n pap abandone. Men n ap kenbe, kenbe. Pèmèt ou byen konprann aktyalite politik peyi an, byen konprann sa k ap pase e ale bò aktè politik yo, pale ansanm avèk yo, petèt pa telefòn oubyen prezan nan estidyo, pou n chache konnen kòman politik peyi an ap mache, kòman politik lan ye anndan peyi an. Se gwo radyo a, radyo pa w la, 98.3, Radyo Tele Famille Haïtienne. E se emisyon pa w la, Pawòl Ayiti an. Jodi an, nan Pawòl Ayiti an, n ap resevwa yon gwo envite, yon gwo envite ke nou pral pran pa telefòn. N ap gen posiblite pou n wè kèk pwen ansanm avèk li. N ap gen posiblite pou n wè asasina Jean Dominique an 2000, 3 avril 2000, 3 avril 2022, 22 zan aprè, toujou pa de jistis. Y a pas de justice pou jounalis Jean Dominique 22 zan aprè. Epi nou pral pale de atanta ansyen depite Anel Belizaire lan nan mach ki t ap fèt semèn pase an. Nou pral gen pou n fè yon ti bat bouch sou li avèk envite nou pou jodi an. Epi nou pral pale de 7 avril, 9 mwa, depi 7 avril jiska jodi an, 9 mwa aprè, pa janm gon mo ki di pou ansyen prezidan Jovenel Moïse. E èske l ap jwenn jistis li? Èske l sou pou l jwenn jistis li? Tout sa yo nou pral debat li nan sijè apremidi an. Epi n ap fè yon kout pye nan entènasyonal la, ann Ikrèn, pou n al fè yon ti pale de konfli riso-ikrenyen an avèk nou menm, oditè, oditris e telespektatè, telespektatris k ap swiv nou sou paj Facebook nou an. Mwen pa t di l nan kòmansman emisyon an, men m ap di l, envite nou pou apremidi an, nan emisyon Pawòl Ayiti an, se Stanley Lucas, Stanley Lucas ke anpil nan nou konnen. Tout moun konnen Stanley Lucas, kiyès li ye. Se avèk li nou pral fè ti bat bouch nan emisyon an pou n, bon, nou gentan gen Stanley an liy, nou gentan gen Stanley an liy, nou pral pran l, bon, n eseye konekte pou n kapab, wi, nou pral pran an liy, kounye a nou pral pran an liy, n ap konekte, n ap fè teknik yo pou n ka pran mesye Stanley. Donk, tout bagay ok? Alò, bonswa mesye Stanley, se yon plezi pou n gen w sou antèn radyo Tele Famille Haïtienne 98.3 apremidi a. E mwen salye w e mwen salye tout oditè yo. Mesye Stanley? Wi, mwen tande w trè byen, mwen salye w e nou salye tout. Wi, alo mesye Stanley. Èske w tande m la? Wi, wi, nou tande w, nou tande w. Enben, mwen salye w, nou salye tout ekip radyo a e nou salye oditè yo. Alò, se yon plezi pou n gen w ansanm avèk nou sou antèn Radyo Tele Fanmi Ayisyèn aprèmidi an, mesye Stanley Lucas. E plezi a resipwòk. Nou konnen yè te 3 avril, se deja fè 22 zan depi jounalis Jean Dominique te asasine, jiska prezan pa t jistis. Kòman ou wè sa mesye Stanley Lucas? Bon, nou konnen apati de 2 eleman fondamantal, nou konnen, lè m di nou, peyi a konnen kiyès ki touye Jean Dominique. E jij denstriksyon an te, aprè ankèt, li te fè òdonans definitif li depi 2014. E depi 2014, nou genyen 9 non moun ki tiye Jean Dominique yo pou Jean Bertrand Aristide. E nou genyen tou temwanyaj ki disponib sou YouTube de chèf sekirite Aristide la, Oriel Jean, e ki eksplike kòman krim nan te fèt anndan Palè Nasyonal. Donk, lefè ke nou konn tout enfòmasyon sa a yo, ni Aristide, ni 9 moun ki touye jounalis lan poko arete, se paske gon mafya jidisyè anndan sistèm jidisyè peyi Dayiti, e mafya jidisyè sa a ke w jwenn nan kou de kasasyon, kou dapèl, tribinal premyè enstans e kou dè kont, se 3 a 4 oligak Petyonvil ki kontwole li. Se Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, se mesye sa yo, Samy Handal, ki gen kontwòl sou mafya jidisyè sa a ki nan kou dapèl, kou de kasasyon, tribinal premyè enstans e kou dè kont. Donk, toutotan nou pa netwaye peyi a de mafya jidisyè sa a, e menm jan yon jou nou te leve, nou te gen yon asosyasyon de militè demobilize, gon jou n ap leve, n ap gon asosyasyon de jij demobilize, tèlman ke gen kèk jij nan sistèm jidisyè a ki nan koripsyon. Bon, jan w pale an, se kòmsi aparèy jistis lan, li kontwole. Mentnan, èske w pa panse menm pwoblèm sa a li kapab enpeche prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis li? Bon, se mafya jidisyè Petyonvil ki depann de oligak Petyonvil yo ki, malgre blokaj ke yo fè depi 9 mwa, jodi a nou konnen klèman kiyès ki touye prezidan Jovenel Moïse. E donk, mafya jidisyè sa a, malgre kontwòl ke oligak yo genyen nan pouvwa egzekitif, malgre kontwòl ke yo genyen nan ministè de la jistis kote yo mete yon nèg ki te pase 6 mwa nan prizon pou dwòg kòm minis de la jistis, malgre kontwòl yo genyen nan kou kasasyon, kou dapèl, tribinal premyè enstans e kou dè kont, an 9 mwa, le 7 avril ap fè 9 mwa, gen anpil pwogrè ki fèt. Nou konnen jodi a gen blan ameriken ki patisipe nan touye prezidan an. Pami blan ameriken sa yo, ou jwenn moun ki nan CTU e petèt gen moun nan enstitisyon amerikèn yo tou, paske lè w gade tweet John Joël Joseph ki date de 6 fevriye 2021, tweet la la toujou, John Joël Joseph di li resevwa lòd Depatman Deta pou l al pran prezidan an, alòske prezidan Biden te di manda prezidan Jovenel ap fini le 7 fevriye 2022. Donk, ki blan k al fè dezòd sa yo? Depi 9 mwa, nou wè y ap kache non yo. Nou konnen gen Kolonbyen ki patisipe nan touye prezidan an. Nou konnen gen 2 boujwa dominiken, nou poko jwenn non yo, ki bay avyon pou mennen mèsenè kolonbyen yo ann Ayiti. Anndan peyi a, nou konnen oligak ki patisipe nan touye prezidan an, se Reginald Boulos, Dimitri Vorbe a Jean Marie Vorbe, Samy Handal, Rodolphe Jaar elatriye. O nivo politik, nou konnen nèg Inite yo enplike nan touye prezidan an, patikilyèman Ariel Henry, John Joël Joseph avèk Badio Joseph. Nou konnen tèt phtk avèk Michel Martelly e bofrè l Kiko Sen Remi enplike nan touye prezidan an. Nou konnen gen 2 jij nan kou de kasasyon, Yvikel Dabrésil avèk Wendelle Coq enplike nan touye prezidan an. Nou konnen tou, anndan Palè Nasyonal, nan kad team USP USGPN, gen polisye ki patisipe nan touye prezidan an kòm konplis de krim nan, genyen k anba kòd. Anndan kòmandman lapolis lan, Marie Louise Gauthier, enspektris jeneral la enplike nan touye prezidan an. Èske gen lòt moun anndan kòmandman an? Nou poko gen repons a kesyon sa a. Donk, sa vle di ke. nan 9 mwa ki pase a, youn nan bagay nou wè tou, se ke nan eseye bloke lajistis, nou vin wè kijan mafya jidisyè a òganize anndan kou dapèl avèk jij Cérès Paul, nou wè kòman Ariel Henry nonmen moun nan CSPN, nonmen 5 jij pou t al manipile dosye pou li, men kòm nou dekouvri jij sa yo, yo pa ka fè manipilasyon yo. Nou dekouvri nan tribinal de premyè enstans wòl de konplis ke Bèna Senvil, dwayen tribinal la ap jwe avèk oligak yo e Ariel. Nan kou dè kont se Roga Vilbois Guéné avèk Robert Saint Paul de konsè avèk Gédéon Jean, on nèg dwa zimen. Donk sa vle di ke mafya jidisyè a, nou dekouvri l anpil pandan 9 mwa, san konte ansyen minis jistis sou Martelly a, Josué Pierre Louis, k ap jwe yon wòl de blokaj, ansanm a frè li a, Ikenson Edumé ki se jij denstriksyon. Nèg yo te mete Ikenson Edumé sou dosye Sogener a pou al remèt Dimitri Vorbe a Sogener gagòt blakawout lan, piye leta nan blakawout. E lè nou dekouvri misye, misye te oblije depòte tèt li. E se menm Ikenson Edumé a, kòm nèg yo pa t reyisi tiye Martine Moïse le 7 jiyè, yo ta pral elimine l jiridikman avèk Ikenson Edumé. Donk lè nou vin dekouvri yo, yo oblije depòte Ikenson Edumé. Fò pa bliye 2 frè sa yo, Ikenson Edumé a Josué Pierre Louis, se bofrè John Joël Joseph, se yo k ta pwoteje John Joël Joseph aprè asasina a, e se pwobableman yo menm tou ki jwe yon wòl nan ede l sove kite peyi a al Jamayik. Ok, donk anpil pawòl pale, men mentnan kesyon nou ta gen pou ou se kijan ou panse nou kapab rezoud pwoblèm sa a? Donk pwoblèm jistis la nan peyi an, kijan ou panse nou kapab rezoud li si gen yon ansanm de moun ki monopolize l? Bon, nou konnen ke ki oligak Petyonvil ki gen kontwòl sou mafya jidisyè a. Nou konnen Ariel Henry reprezante yo. E nou konnen eleman politik k ap fè presyon pou yo. E se pou sa, pou jwenn jistis e retounen a lòd konstitisyonèl, nou konnen Ariel Henry p ap ka fè l. Nou konnen Fritz Jean avèk Steven Benoît p ap ka fè l. Se kiyès nan sosyete a ki ka pèmèt ke, avèk yon gouvèneman e plizoumwen ekilibre, e ki ka retounen, rebati sekirite a nan 7 semèn e retounen peyi a a lòd konstitisyonèl, pandan n ap chwazi yon jij endepandan, menm jij Merlan Belabre ke yo mete la a, misye pa ka bay jistis paske se bra dwat Josué Pierre Louis k ap eseye bloke dosye a. Ok, oditè, oditris Radio Télé Famille Haïtienne 98.3 yo, n ap raple nou, nou gen avèk nou mesye Stanley Lucas, avèk ki n ap eseye non sèlman analize. Alò, anvan w poze pwochen kesyon an, fò m pwofite pou m remèsye w de opòtinite sa a ke w ban m pou pale avèk oditè Radio Télé Famille, paske m ap di w franchman, pandan 3 mwa ki sot pase la a, se pa de kòb Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, Ariel Henry, a Michel Martelly e Kiko Saint Remy ap depanse nan radyo pou m pa di pèp la men sa k ap pase sou dosye jistis, sou dosye sekirite e sou dosye peyi a an jeneral. Men, erezman ke gen kèk radyo ki pa antre nan politik koripsyon sa a ki ban nou pale. Bon, nou menm nou pa gen nan radyo Télé Famille Haïtienne, nou bay tout moun pale sitou si w ap di, si w ap di yon bagay ke pèp lan ta renmen konnen, pèp la ta renmen okouran de li. Donk pwochèn kesyon nou an se, se e selon ou menm kisa k ta koz ke PM Ariel Henry li refize rankontre Sena pou yo ta jwenn yon brase lide pou wè si ta jwenn yon solisyon nan kriz lan? Kisa k fè l refize rankontre l? Bon, Ariel Henry enplike nan touye prezidan an, ke, ke, ki, ki, kisa k sa pral bay pou Ariel Henry kontinye ap rankontre moun? S on nèg ki te dwe deja nan penitansye nasyonal. E sa yo jwenn sou misye pou enplikasyon nan krim tiye prezidan an, yo jwenn mwens bagay ke ti nèg tèt grenn ki polisye yo k anba kòd deja. Donk kiyès k ap pral rankontre yo? Dezyèm bagay la, m pa ka bay pèp la manti. Ou konnen m s on spesyalis an devlopman politik, se mwen k ede òganize referandòm sou konstitisyon 1987, se mwen k ede òganize eleksyon 16 desanm 90 yo, eleksyon lejislativ a 3 tou 1995 yo, eleksyon prezidansyèl 96 yo, eleksyon lokal 6 avril 97 ke ONISMAT pa t vle pibliye rezilta akoz de koudeta elektoral Aristide te fè, eleksyon 2000 elatriye. Ann serye, 10 senatè ki la a yo, manda yo fini depi le 10 janvye. Kisa nèg y ap fè nan Sena a toujou? Se tout gagòt politik sa yo wi k ap bay peyi a pwoblèm. Paske depi 2012, nou gen yon nouvo fenomèn k ap devlope la a nan peyi a ki reprezante yon menas pou demokrasi. Gen yon seri de senatè depi 2012, chak fwa manda yo fini, yo vle pwolonje manda yo. An 2012, manda Simon Dera avèk lòt 9 senatè fini, misye al achte yon papye nan yon tribinal Mirbalè pou l eseye pwolonje manda l. Erezman, vis prezidan Sena a, Edmond Beauzile di sa pa akseptab, misye te oblije mache. An 2018, gon lòt gwoup de senatè k al eseye pwolonje manda yo. Fwa sa a, men 10 senatè ki rete la yo, manda yo fini depi le 10 janvye, Kisa nèg y ap fè nan Sena a? E sa k pi rèd lan, nou aprann ke nèg yo al siyen 397 kontra nan non Sena a. Nèg yo pa gen otorite legal e konstitisyonèl. Manda yo fini depi le 10 janvye. Sa nèg y ap fè nan Sena a? Men, si toutfwa PM lan li refize rankontre Sena a, bon, kòm ou di manda Sena a li fini, men pou le moman la yo se sèl. Monchè, pèsonn pa dwe, pèsonn pa dwe nan rankontre Ariel. Kesyon an, kisa lajistis e lapolis ap tann pou arete Ariel? Ki moun k pral rankontre yon premye minis ki patisipe nan touye prezidan an? An jiyè, lè jounalis ameriken ki rele Jake Johnson mande Ariel Henry, èske w te janm pale avèk youn nan asasen prezidan Badio Joseph, li di non. Lè komisè Bedford Claude al fè ankèt, li ekri Digicel. Ou konnen avèk Digicel la, computer ke yo genyen, ou ka wè kilè yon moun rele yon moun, pandan moun nan rele a, èske moun nan reponn, lè moun nan reponn, 2 moun k ap pale yo ki kote yo ye. Le 7 jiyè, pandan y ap tiye prezidan an, Ariel Henry pale 2 fwa nan telefòn avèk Badio Joseph. Ariel Henry te nan otèl Montana, E Badio Joseph te nan Pelerin 5 lan. Dezyèm konvèsasyon an dire 7 minit. Misye enplike nan touye prezidan an. Nan ki diskisyon ke n pral ye a misye la? Men, Mesye Stanley, w ap dakò ansanm avè m, pou le moman la, se a sèl moun ke si n vle soti nan kriz lan, nou kapab pale. Si n pa pale avè l, kijan n ap fè? Frè m, nan ki, gade, isit Ozetazini, ok, Jounalis ameriken fè ankèt, Washington Post, New York Times, yo jwenn yon prezidan, pa menm nan touye moun non, yo jwenn prezidan ameriken an ki t ap fè sa k pa sa, Richard Nixon kòm prezidan oblije demisyone. Jounalis New York Times jwenn ke gen akizasyon dirèk kote gouvènè New York la nan move zafè, l oblije demisyone. Nou jwenn Ariel Henry enplike dirèkteman nan touye prezidan an, sa l ap fè nan primati a? Gade, wè frè m, gade, wè s on jèn gason ke w ye. Si nou vle bati on sosyete kote lajenès gen avni ladan l, nou pa ka fè tolerans pou pèsonn non. Mwen menm se nan kan Mateli ke m te ye. Men lè m wè Mateli enplike nan touye prezidan, m pa ka nan griyen dan a Mateli non. Si m nan kache krim pou Mateli, m pral nan kache krim pou lòt moun. Nou pa ka bati on sosyete konsa. Se menm jan avèk Fritz Jean. Lè misye te gouvènè Bank Santral, Misye vòlè 93 pousan rezèv lò peyi a nan bank santral. Kote m prale a Fritz Jean? Nenpòt ki jèn k ap etidye syans politik, yo gen dwa al sou Google. Lè w rive sou Google, make le premye minis nome, la sosyete sivil et l'or de la Banque de la République d'Haïti. M ap repete l pou jèn yo. Ou ka al chèche l sou Google. Le premye minis nome, la sosyete sivil et l'or de la République d'Haïti. Fritz Jean pa vin premye minis Privè an mas 2016, se paske paleman an dekouvri jan l te vòlè 93 pousan rezèv lò peyi a nan Bank Santral. Kote m pral a misye? Mesye ban m di nou yon bagay, wè si nou vle bati yon peyi kote fanm a gason peyi Dayiti ka gen lapè, ka viv byen ladan, nou pa ka tolere oligak k ap tiye moun, k ap vòlè e piye leta, oubyen politisyen tradisyonèl ki nan move zafè. Youn nan bagay ki fè valè demokrasi amerikèn nan jounen jodi a, ko demokrat, ko repibliken, depi w fè sa k pa sa yo mete w sou kote wi. Nou menm n ap tolere tout nèg k ap vòlè, tout nèg ki nan krim yo. Nou pa ka bati yon sosyete ki gen avni konsa. Mentnan, kesyon iminan se kòman n kapab soti nan kriz lan sa Ariel? Gade, ou wè ameriken an, se youn nan pi gwo demokrasi ke nou genyen, se youn nan pi gwo pwisans ki genyen nan mond lan, se pi gwo ekonomi ki genyen nan mond lan. Ameriken an, se yon gè sivil ke l te fè ant le nò modèn e pwogresis avèk le sid aryere e esklavajis, wi, ki fè ameriken an la kote l ye jounen jodi a. Mwen menm, mwen m panse ke gon konfwontasyon ki dwe fèt nan peyi a ant kriminèl yo, vòlè yo, piyajè yo, magouyè yo, avèk moun ki vle demokrasi, rejim de la lwa. M p ap preche vyolans non. On revolisyon pasifik dwe fèt nan peyi a. Paske nou pa ka tolere moun k ap vòlè. Lè w pran oligak yo, ok, ann pran oligak yo menn. Se yo k anpeche emansipasyon moun nwa andedan peyi a. Oligak Petyonvil yo, yo apeprè 6 ou 7. Ann pran nan blakawout lan. Nèg Sogener yo, lè vòb, nèg yo vòlè 3 milya 900 milyon dola an 13 an nan vann blakawout. Jovenel koupe l, nèg yo tiye Jovenel pou sa. Oligak ki nan gaz yo, k ap souse pèp la, nèg yo gen 3 kote y ap vòlè nan gaz la. A la ponp, olye nèg yo fè 11 santim sou chak galon gaz, nèg yo fè 64 goud sou chak galon gaz. O nivo entènasyonal, lè nèg yo enpòte gaz la, yo pa t dwe fè kòb sou li. Y ap vòlè 240 milyon dola ameriken pa ane ladan l. Kòb sibvansyon ke yo mete nan bidjè rektifikatif lan ki dwa al ede pèp la, nèg yo vòlè tout kòb ki nan bidjè rektifikatif lan pou sibvansyon gaz la pou pèp la. Ann pran wout a pon. Vorbe Fils fè 13 an y ap vòlè leta nan sifaktirasyon wout a pon. Nèg yo te dwe fè leta, pandan 20 an nèg y ap fè leta peye 1 milyon 500 mil dola pa kilomèt, alòske se 150 mil dola li ye avèk benefis ladan l. Gade frè m, se yon jèn gason ke w ye ou menm kòm jounalis. Nou menm kòm jèn, si nou vle rete nan peyi nou, viv byen nan peyi nou, byen mennen nan peyi nou, fò n kase ren oligak yo. E restavèk ke yo genyen nan klas politik lan, pa egzanp, lè w pran Boulos, kiyès ki restavèk Boulos? André Michel se restavèk Boulos. Youri Latortue se restavèk Boulos. Isca kòm chèf de gang, Ti Gabriel kòm chèf de gang, se restavèk Boulos. Gang e Simon Pele Jenèf la se restavèk Boulos. Ann pran Dimitri Vorbe a Jean Marie Vorbe, Badio Joseph, John Joel Joseph, Kato, Rene Monplaisir, tout nèg sa yo se restavèk Boulos, padon se restavèk Vorbe. Nou pa ka bati yon peyi ki gen demokrasi a devlopman ekonomik ladan l avèk sistèm sa a. Fòk nou kraze l. Ok mesye Stanley, e nou konnen pou le moman la peyi an la fè fas avèk yon ensekirite, bon ann di yon kidnaping pito paske kidnaping lan li plis viral nan peyi an la pou le moman. Selon ou menm kisa k ta a la baz kidnaping sa, kisa k ta pwovoke l fè l nan debi mwa oubyen nan jou sa yo la li alawos, kisa k ta fè sa? Frè m, Kidnaping nan se yon zouti pou fè kòb e pou jere politik la pou anpeche manifestasyon nan zòn metwopolitèn nan. Nèg ki nan tèt kidnaping nan se menm oligak yo. Ou mèt pran plim ou make, gen yon liv ke chèf entelijans minista, misyon Nasyonzini ki t ann Ayiti an, chèf entelijans minista ekri yon liv kote l eksplike kijan Reginald Boulos nan gang, kijan Dimitri Vorbe avèk Jean Marie Vorbe nan gang. E se menm nèg sa yo k ap piye Leta. Pase banm bon bagay frèm. Lè w malad kisa kisa k fèt lè w malad? W al kay doktè, doktè a fè dyagnostik maladi ke w genyen an. Doktè a pran pipi l, pran krache l, pran san, li fè yon seri danaliz, li di men ki maladi ke w soufri. Ann fè dyagnostik ensekirite a nan peyi a. Lè l fèk kòmanse ensekirite a, se Aristide ki kreye l. Paske misye kraze lame, lè l fin kraze lame, li mete lame rat, lame ti manchèt, lame wouj, lame kanibal, dòmi nan bwa, bale wouze, elatriye. Se misye ki kreye premye gang yo. Koulye a, lè Aristide vin gen pwoblèm an 2005, 2006, 2004, oligak Petyonvil, milat Petyonvil yo pran kontwòl gang yo. Lè Clifford Brandt, lè Jean Marie Vorbe, lè Dimitri Vorbe, lè Reginald Boulos. Donk jounen jodi a, si w bezwen rezoud pwoblèm gang yo, fò w kòmanse alatèt. Sa vle di ke m wè nèg ap pale de Izo, Ti Lapli, Babekyou, nèg sa yo e ti egzekitan pa anba ke yo ye. Men gwo nèg ki nan tèt gang yo tout bon se milat Petyonvil ki chèf gang yo, nou janm manyen yo. Si nou bezwen rezoud pwoblèm ensekirite a, fò n kase ren milat Petyonvil. Ou wè isi a, bò isi a Ozetazini, te gon seri de gang ou teworis k ap touye ameriken. Osama Ben Laden vini l touye 3000 ameriken. Te gon lòt teworis ki te nan Irak e ki nan tèt ISIS ke yo rele Al Baghdadi. Te gon lòt ankò ki se yon jeneral irakyen, iranyen ke yo te rele Qassim Soleimani. Nèg sa yo t ap tiye ameriken. Ou wè ameriken an pran dispozisyon l koupe tèt yo. Epi depi lè sa ou pa wè bagay yo desann. Nou menm nan peyi pa nou an, san k ap koule nan Matisan an, san k ap koule nan Site Solèy, san k ap koule nan Kwadèboukè, se Al Bagdadi, se Osama Ben Laden pa nou yo wi, k ap ban nou pwoblèm sa yo. Osama Ben Laden pa nou yo rele Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe elatriye. Si nou pa rezoud pwoblèm nan alatèt, apre sa ou desann ou kase ren gang yo. Rezoud pwoblèm gang nan zòn metwopolitèn nan. Ou ka retabli lasekirite an 7 semèn wi. Sèl bagay, ou bezwen sipò 2 peyi pou lapolis nasyonal fè l, ou bezwen sipò Brezil avèk Meksik. An 7 semèn, ou ka kraze tout gang de Kwadèboukè rive Matisan. Ok, donk si, si, si. Men, men m ap di w franchman, se pa Ariel k a pral fè l. Paske swa li lèt de demisyon anvwaye espesyal ameriken an lè l te demisyone an septanm nan, gade lèt de demisyon an, nan dezyèm paragraf la, misye di w se Ariel k ap jere gang yo. E kiyès k ap jere gang yo pou Ariel? Lisquitel, ki te enplike nan kidnaping pastè Ferre. E lè w gen yon minis de la jistis, Bertho Dorcé, ki fè 6 mwa nan prizon pou dwòg, ou wè nèg yo se lage y ap lage gang? Se avèk jij Cérès Paul ke yo sèvi pou lage gang yo wi. Ou wè kiyès nèg yo lage? Courtois ki patisipe nan touye polisye e Patrick Anozar de swat team nan. E se menm Courtois sa a lotrejou avèk gwoup kriminèl Fantom 509 la k al mete avèk je pèp ki bay Anel Belizaire 4 bal e ou pa wè jan menm nèg sa yo Ariel André Michel tout nèg sa yo ap gade kijan yo ka peye yon doktè ou enfimyè pou bay Anel Belizaire yon piki pou voye l ale nan peyi 100 chapo menm pandan l sou kabann lopital la. Gen yon rezolisyon ki te pran nan konsèy dè minis pou jwenn yon solisyon avèk Matisan e malgre primati yo te fè yon tweet pou te di ke e nan 2 ou 3 semèn ap gen yon solisyon a Matisan moun ap ka pase e jiskaprezan bagay la vin pi konplike Matisan. Èske sa ta vle di se. Gade, chèf gang nan se Ariel. Asistan chèf gang nan se Bertho Dorcé Alice Quitel. Ki nan ke men ki moun yap pran lòd nan men Michel Martelly, Kiko Sen Remi, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe. Strikti a nan tèt gang nan, ou gen 5 moun nan tèt lan, anba 5 moun yo, ou gen 3 moun, Ariel, Bertho, Kitel, anba Kitel epi ou gen gang kap opere sou teren yo. E sak strikti a wi menn. Kijan fè pou nèg yal kraze gang nan, nèg yo bezwen gang nan, sa wap di la mon ami? E pa 2 milyon nèg yap blanchi la nan sistèm bankè lajan kidnaping wi an se izo tilapi babekyou kap blanchi kòb sa yo e pa inibank kap blanchi yo. Ou wè mwen menm gade pwoblèm ke nèg yo genyen avèk mwen m pa manje labouyi sou kote m gen 20 tan map fè entèvyou nan radyo nan peyi dayiti oditè yo ka di w sa pa gon fwa m janm bay moun manti. Ou wè menm nan mwad jiyè a lè m di Ariel gen kesyon pou l reponn, a pa tout moun vin dekouvri Ariel nan tiye prezidan an? Mwen m pa janm bay moun manti nan radyo. E menm jan lè w al kay doktè, lè doktè a pran pipi w, li pran krache w, li pran san w, li wè egzakteman ki maladi ke w soufri. Nou menm nou, lè n ap fè dyagnostik la, nou pa nan paspouki. Ke l nèg ki nou konnen ki nan kan politik nou, mwen menm mwen m p ap tolere nèg ki nan kan politik mwen, ki nan vòlè e ki nan touye moun. Paske mwen m kwè nan demokrasi. Sa vle di ke si tout moun ap fè politik, nan kèlkeswa kan politik lan, se konpòteman sa a ke w genyen, n ap gen yon lòt peyi wi. Nan kèlkeswa kan politik ke w ye a, ou pa dwe tolere nan kan politik ou, moun k ap tiye moun, moun ki nan kidnaping e moun ki nan vòlè lajan leta. Si nou tout fè sa, nou gen yon lòt peyi nan men nou wi. An, kòmsi Martelly fin touye Jovenel Moïse, epi Martelly panse m ta pral gade l konsa? Lè nou konnen akò 11 septanm, gen akò Montana, gen diferant akò ki ap sikile. Men lè yo t ap siyen, èske selon ou menm ou te gentan di bon akò sa p ap bay okenn rezilta? Paske moun ki nan tèt yo a oubyen Oh, m te gentan di, m te gentan di sa, paske akò a ki sa l ye? Akò a gen plizyè bagay ladan l. 3 bagay prensipal ki gen nan akò yo. Premye bagay ki gen nan akò a se yon refus de la démocratie ke l ye. Kisa akò a ye? Se yon gwoup ti zanmi ke oligak Petyonvil peye lotèl pou yo, antre yo y al chita yo siyen yon bagay ke yo rele akò pou y al fè koudeta pou pran pouvwa. Nèg yo pa vle al devan 5 milyon moun ki ka vote an Ayiti pou mande pouvwa. Se sa k akò a wi, se yon refus de la démocratie. Dezyèm bagay ki danjre nan akò a, nan konsèp politik gen 2 konsèp ki trè enpòtan. Gen youn ki rele elitism, gen yon lòt ki rele rasism sistemik. Sa vle di ke gen yon seri de milat Petyonvil e sosyopwofesyonèl klas mwayèn, nèg yo rasis pa rapò a majorite nwa a. Se konkou m ta di w, lè Fritz Jean monte Montana avèk 42 moun, chak moun sa yo touche 2 milyon de goud. Li monte Montana ak 42 moun sa yo. Se konkou m ta di w, 42 moun sa yo, se la crème de la crème, tout majorite 5 milyon moun ki ka vote yo, se yon pakèt gwo zòtèy ke yo ye, yo pa konn sa yo vle. Donk, nan rasis sistemik e elitis lan, pèp la pa ka pran desizyon, se moun siperyè yo, se moun milat Petyonvil yo k pou pran desizyon pou yo. Donk, sa w rele akò a, se yon refus de la démocratie, se ekate pèp la nan desizyon politik e ekonomik peyi a. Se yon bagay danjre ke l ye. Nèg yo refize prezante tèt yo devan pèp la pou al mande pèp la vote pou yo. Nèg yo vle fè akò pou al fè koudeta. Se pou sa ke l Penn, ke l Montana, ke l 11 septanm, tout bagay sa yo se de bagay anti pèp ke yo ye. Men, Mesye Stanley, Mesye Stanley, èske nan eta nou rive a la, nan jan reyalite a la, èske nou pa bezwen yon akò enklizif oubyen yon bon akò enklizif pou n soti nan enbwoglio politik nou ye a la a? Paske si n pa fè yon akò, donk nou pral mande pou Doktè Ariel Henry òganize. Gade, a akò enklizif lan, sa sa vle di mo enklizif lan? E nèg ki poko gen manmèl la nan bouch li pou al foure manmèl la nan bouch yo? Ou pa wè, e pou sa fò w pa pran nan blòf. Ou pa wè, André Michel pa gen oken pwoblèm chita a Martelly bò tab la, pandan ke l ap souse manmèl la. Nenel Cassy, Marjory Michel, yo tout bò tab la ansanm avèk Ariel Henry, y ap souse manmèl la. Se filozofi sa a wi k ap tiye peyi a. Mwen menm jiskaprezan menn, s on espesyalis an devlopman politik ke m ye, mwen m poko ka konprann pou on nèg ap goumen pou antre nan leta pou al vòlè. M pa ka konprann konsèp sa a. Pou antre anndan leta pou al piye, pou al vòlè. M wè maten an, Emmanuel Ménard ap sòt on vye papye ke l pa nan akò 11 septanm ankò. Misye genlè vant misye gentan plen. Donk mwen menm, m pa nan afè akò a pèsonn. Si w nèg ou bezwen fè yon akò, se fè akò a pèp la nan eleksyon. Si pèp la vote pou ou, se sa k akò a. Men kòman n ap fè l Li ba w pouvwa atravè vòt. Kòman n ap fè fè l kounye a la, nan sitiyasyon n ye a la? Bon, mwen menm, e lè gen yon kriz, fò w gade kote solisyon yo. Mwen menm, youn nan solisyon ke m te pwopoze pou nou sòti nan bagay ke nou ye a, Etan done ke nèg y ap ekate moun ki nan pwovens yo, y ap ekate majorite pèp la, yo pa vle patisipe nan desizyon politik yo, mwen m te sigjere ke gen 10 depatman nan peyi a, chak depatman chwazi 2 moun, on fi, on gason. Moun sa yo pa dwe nan politik, yo pa dwe nan okenn krim, non yo pa dwe melanje a okenn skandal. Donk, 2 moun pa depatman, l ap ba w 10 fanm, 10 gason. Nan mitan 20 moun sa yo, chwazi premye minis lan konfòmeman a atik 149 la e chwazi 18 menis yo. Ap rete yon grenn moun, si gon djòb ke l vle, ou ba li l. Koulye a, ki misyon moun sa yo? Misyon nimewo 1, rétablir la sécurité dans la zone métropolitaine nan yon delè k pa depase 7 semèn avèk sipò Brezil e Meksik. Misyon nimewo 2, òganize referandòm sou konstitisyon an ki deja pare. Misyon nimewo 3, òganize eleksyon lejislativ e prezidansyèl nan yon delè k pa depase 6 mwa pou ke 51nyèm lejislati a e 59vyèm prezidan an prete sèman. Si konstitisyon an pèp la vote l, se sou nouvo konstitisyon an y ap prete sèman. Nou ka retounen peyi a lòd konstitisyonèl an 6 mwa wi san pwoblèm wi. E fini a gagòt k ap fèt la a wi sou do nou. Ou pa wè tout kòb ki nan leta a se ant Ariel Henry, André Michel, tèt phtk, e pitit Desalin, e MTV ki se mouvman tout vòlè oubyen mouvman tout vyolans. Tout kòb leta ki dwe sèvi pou ede pèp la, se antre nèg yo ke l ap separe, nèg ap achte kay tout nèg. Mwen, mwen m pa ka konprann filozofi sa. E se pou sa nèg yo te rayi Jovenel. Paske Jovenel t ap pran kòb leta a pou mete kouran, pou bati wout, pou bati pon, bati lopital, bati lise. Nèg sa yo pa dakò. Kòb leta a dwe rantre nan pòch yo. Donk, ou te fè yon pwopozisyon e bon, yo pa aksepte pwopozisyon an, men selon ou menm la, direksyon n ap pran la, e èske nou gentan nan mi an oubyen nou prèske rive nan mi an? Nou sou wout sa a, gen yon liv ke m envite w achte. Liv sa a rele Maîtriser la violence. Se yon jeneral fransè ki rele Louis Francard ki ekri li. Misye travay pou Nasyonzini. Misye di lè gen yon gwo evenman ki fèt nan yon peyi, epi gen yon refi de mas, gen yon refi kolektif pèp la pou l aksepte sa k fèt lan, e nan premye etap la, ou gen refi a, nan dezyèm etap la, ou prale vè yon soulèvman jeneral. E lè gen soulèvman jeneral sa a, menm blan an konnen pou l pa foure bouch nan bagay peyi a. Donk, etan done ke lè nèg yo touye prezidan Jovenel Moïse le 7 jiyè, gon refi de krim nan. E ou wè refi krim nan, paske le 7 jiyè nan maten, se pèp la k al mare asasen yo, kolonbyen yo. E pa lapolis non, e pa lajistis non, se pèp la menm k al mare kolonbyen yo e remèt yo vivan bay lapolis. Donk, depi lè sa a, gon refi kolektif. Malgre kontwòl total Leta ke asasen yo genyen depi 9 mwa, ou wè nèg yo pa ka antere dosye a. Sa vle di ke w ap oryante w vè yon soulèvman jeneral. Ki kote l pral mennen nou, m pa konnen. Anvan nou fè tranzisyon pou n al nan entènasyonal la, Ikrèn, e mwen ta renmen trè senp, ou di nou kisa nou dwe fè pou n soti nan kriz la. Trè senp, de manyè senp, kisa n dwe fè? E mwen pa gen lòt opsyon, kòmanse mare tout nèg ki nan akò yo. Epi, w ap ouvri pòt pou peyi a sòti nan kriz lan. Tout nèg ki nan akò yo mare tout. Men n ap bezwen akò, m te di, bon, talè an petèt m te di w sa ou pa t vrèman tande. Ou pa tande sa m di w, depi w fin mare tout nèg ki nan akò yo, w ap jwenn sòti de kriz la san pwoblèm. E a ki aktè w ap jwenn yo, si w mare tout aktè ki nan politik, ki sou sèn politik la, a ki aktè w ap jwenn sòti de kriz la? Men nèg sa yo pa fè pati de solisyon an. Paske tout nèg sa yo ki nan akò yo, nèg yo gen pozisyon leta depi 35 an, yo pa regle anyen pou peyi a, daprè ou, kisa yo ka regle pou ou la a? Tout nèg ki nan akò yo la a, depi 35 an, yo minis, yo senatè, yo depite, yo premye minis. Yo pa ka rezoud pwoblèm peyi a pandan 35 an ki sot pase a, e yo k mete nou la. Donk sa vle di ke lè w mare tout, ou gentan rezoud mwatye nan pwoblèm nan. Ok. E kijan w panse, kijan w panse jèn yo, yo menm yo kapab e non sèlman entegre milye politik la oubyen emèje tou e sou sèn politik la? Kijan w panse sa ka fèt? Mwen menm nan sans sa a, m fè devwa m. Lè m t ap fè fòmasyon politik nan peyi Dayiti, m fòme jèn nan 10 depatman jewografik yo. La a, pandan m Washington la a, m fè seminè de fòmasyon 3 a 4 fwa pa semèn pou jèn ki nan pwovens yo via Zoom oubyen via Skype. E donk, premye bagay ke m ap di jèn yo, fò yo fòme tèt yo. Paske la a, pandan m ap pale avèk ou la a, gon seri de ti jèn raketè k ap monte la a, yo pi mal ke sa k la yo wi. Men an menm tan tou, gon seri de jèn ki edike tèt yo, ki gen kapasite, fò nou favorize emèjans jèn ki gen konpetans e kapasite yo, fò yo regwoupe tèt yo nan òganizasyon politik pou y al dè pran pouvwa. Wè. Donk fò yo degaje yo al pran pouvwa atravè lèzeleksyon. Byen antandi, e gon seri de jèn raketè, ou wè gon seri de nèg, nèg yo t ap fè tout sa yo kapab pou detwi Jovenel Moïse, epi jounen jodi a yo vle sèvi a Jovenel Moïse pou pran pouvwa. Nan mwen bagay fè m ri. Men yon bagay ki trè enpòtan, sè ke jèn yo dwe fòme tèt yo. Paske pwoblèm ke peyi a genyen, si w pa gen konpetans e kapasite pou metrize pwoblèm nan, pou vin avèk solisyon a pwoblèm yo, peyi a pa pral okenn kote. Se pou sa mwen menm, m ankouraje jèn ki gen entegrite, jèn ki gen konpetans, sa k poko genyen yo, m ankouraje yo met konpetans nan tèt yo. Ok, e an palan de. Alò, m ap di w tou ke mwen m fè yon pwogram pou dè jèn enteresan e ki gen apeprè 15 an depi m ap fè pwogram sa a. M fè l pou jounalis avèk dè jèn ki nan syans ekonomik e syans politik e relasyon entènasyonal. Chak ane, m pran ant 100 e 200 jèn, m fè yo vin Washington, m fè yo al New York, m fè y al a Pari, Bruxelles pou y al gade Linyon Ewopeyèn, m fè y ale ann Amerik di Sid, m fè yo ale a Taywann e an Chin, pou ke nèg yo aprann sistèm entènasyonal la, kòman l òganize, kòman li fonksyone, pou ke demen maten, si yo vin gen yon responsabilite nan Leta, pou yo ka konn kijan pou defann enterè Ayiti. E majorite jèn sa yo ke m toujou mennen, se de moun ki premye fwa yo sòti ann Ayiti. Yo sezi pou wè kòman yon sistèm k ap fonksyone nòmal, kòman enstitisyon yo fonksyone. Donk, nan sans sa a, m bay kontribisyon pa m. Ok, ok. Men, se ou menm ki chwazi jèn yo, ou menm ki fè chwa de yo, oubyen? Wè, se mwen menm ki chwazi yo, pa egzanp, e ane sa a, malgre pwoblèm politik yo, m fè apeprè 60 jèn monte Washington, nèg yo al gade kijan Òganizasyon dè Zeta Ameriken fonksyone, OEA, nèg yo al anndan OEA, yo fè prezantasyon pou yo, nèg yo al nan Bank Mondyal, nèg yo al nan Fon Monetè Entènasyonal, y al nan Bank Entèamerikèn de Devlopman, y al nan Kongrè ameriken. Donk, sa vle di ke menm nan jounal mwen mennen yo al gade kijan yon jounal, yon radyo nòmal nan yon demokrasi fonksyone. Donk, yo aprann anpil. Koulye a, lè yo, avèk tout sa yo aprann yo, lè yo tounen lakay yo, yo ka pi itil peyi a. Mwen menm toujou fè pwogram sa yo pou m ede lajenès. C'est à féliciter, Mesye Stanley. Avan nou fè tranzisyon an, m ta renmen pwendvi w sou atanta sou ansyen depite Anel Belizaire nan mach ki t ap fèt semèn pase a. Bon, tout moun konnen ke se yon oligak avèk asistan oligak yo, lè André Michel, lè Marjorie Michel, lè Nenel Cassy, Ariel elatriye ki fè touye, fè tantativ pou touye Anel Belizaire poutèt deklarasyon ke l te fè anvan e pandan mach 29 mas la. El te di mesye yo, nou te konn di se Jovenel, koulye a tout moun vin dekouvri ke se nou ki nan kidnaping nan. E lè misye te sou cha a. E se pou sa, youn nan nèg ke yo lage yo koutwa, avèk 2 nèg je pèp e nèg Fantom 509, nèg yo bay misye 4 bal pou nèg yo, misye te dwe mouri. Kòm misye pa mouri la a, tout nèg ki te vle tiye l yo, lè André Michel elatriye Nenel Cassy, nèg y ap gade ki doktè oubyen enfimyè ke yo ka peye pou bay misye yon piki pou voye l nan peyi san chapo. Sa vle di ke Anel Belizaire ou wè la a, si misye pa degaje l pati l al nan lopital aletranje, nèg y ap tiye l. Ok, Mesye Stanley Lucas. Alò, e nan, mwen de 5 oubyen 10 minit, èske, kòman ou kapab eksplike oditwa radyo Fanmi Ayisyèn yo, fè yo konprann konfli ki genyen ant Risi e Ikrèn nan, Mesye Stanley Lucas? Bon, mwen menm m pa pral antre twòp nan konfli sa a, mwen menm m pito gade l nan yon pèspektiv ayisyèn. E Larisi se maspinen l ap maspinen Likrèn, e gon pakèt masak ke Ris yo fè sou Ikrenyen yo, gen dè zak de gè kriminèl ke yo fè kont Likrèn. Pou mwen menm, ann gade Ikrèn sa k rive l. An 1994, Ikrèn te gen bonm atomik. Kominote entènasyonal la di Ikrèn, remèt nou bonm atomik ke w genyen yo, epi n ap ba w sekirite. Ikrèn remèt bonm atomik yo, gade jodi a, Larisi atake l, y ap tiye Ikrenyen, gen prè de 10 milyon Ikrenyen ki deplase, gen 4.3, 4 milyon 300 mil Ikrenyen ki gentan kite peyi a, anndan peyi a gen apeprè 6 milyon ki deplase akoz de lagè a. Se sèlman zam yo voye ba li, men pa gen okenn peyi ki vin defann Likrèn. Mwen menm, m pral di nou yon bagay trè klè. Gon seri de blan rasis k ap prepare yon jenosid pou nou menm Ayisyen. E a kiyès yo ka sèvi pou fè jenosid sa a sou nou? Se ti minorite 4 pousan, 5 pousan dominiken rasis yo. Nèg yo te fè yon jenosid sou nou deja an 1937 kote yo te touye 30 mil Ayisyen. Donk jounen jodi a, sou baz sa k ap pase ann Ikrèn nan, si nou pa prese prese bati lame pa nou pou nou aprann defann tèt nou, bati entelijans pa nou, bati lapolis pa nou, sa w wè Larisi ap fè Ikrèn yo, Dominiken an ka fè nou l tou nan 50 an k ap vini an. Dayè, ideyoloji menm nèg yo chita sou yon ideyoloji anti-ayisyen pou detwi Ayisyen. Donk mwen menm, sou baz sa k ap pase nan Ikrèn nan, pa koute anakopopilis peyi Dayiti ki pa konprann bagay enpòtan sa yo, si nou pa vle gon jenosid ki fèt sou nou pa iltranasyonalis e rasis dominiken yo ki reprezante 5 pousan nan sosyete lakay yo, nou dwe bati lame nou, nou dwe bati lapolis nou, nou dwe bati entelijans nou. Mesye Stanley, kisa w panse futur lidè ki pral dirije Ayiti an ta dwe tire kòm leson nan sa k ap pase ant Ikrèn e Risi an? Bon, mwen m sot ba w premye bagay la. Pa gen pèsonn k ap garanti sekirite w lè w pran nan mera. Se ou menm ki pou bati pwòp sekirite w. Donk nimewo 1, fò ke nou gen de politisyen ki konprann sa sa vle di enterè nasyonal peyi Dayiti. Fòk nou gen yon politik de sekirite nasyonal pou Ayiti. Dezyèm dosye ki enpòtan pou nou, anplis de sekirite nasyonal la, se le dosye de lenèji ki pral gen enpak sou devlopman ekonomik nou. Kèl politik enèjetik pou Ayiti nan 50 an k ap vini an? Èske n ap kontinye enpòte gazolin, dizèl e kewozèn ke nou pa gen mwayen pou n enpòte yo? Ki lidè politik ki gen yon politik nasyonal de lenèji pou Ayiti? Si nou vle devlopman ekonomik, fò gen sa yo rele e politik de ledikasyon ki koresponn a reyalite venteyinyèm syèk lan. Jounen jodi a, gen sa yo rele dijitalizasyon, wobotizasyon, otomatizasyon de lekonomi. Jounen jodi a, gade ekspòtasyon nou yo. Nou ekspòte chak ane pou 1 milya 400 milyon dola ameriken. 90 pousan sa nou ekspòte e nan asanblaj la l sòti. Sa vle di sa w rele faktori yo. Li reprezante 900 milyon dola ameriken. Apati 2030, nou pral pèdi l. Nou pral pèdi 80 pousan de nos exportations apati de 2030 akoz de otomatizasyon, wobotizasyon, dijitalizasyon de lekonomi, yo p ap bezwen moun nan faktori ankò. Se wobo k ap pral koupe rad yo, koud rad yo, mete yo nan bwat. Yo p ap bezwen moun ankò. Apati de 2030, kesyon sa yo pou prepare avni peyi Dayiti. Apati de 2030, 2035, nou pral pèdi 90 pousan de nos exportations. Ou konn sa sa vle di? Prè de 80 mil anplwa nou pral pèdi. Nou pral pèdi 900 milyon dola ameriken dekspòtasyon. Epi m wè yon seri de nèg ki rele tèt yo lidè politik ap pale tenten nan radyo tout lajounen. Dyalòg politik, deba politik nan re nan peyi Dayiti te dwe sou kèl politik enèjetik pou Ayiti? Kisa n pral fè an matyè denèji? Jodi a, machin ke n ap sèvi avèk yo, yo fè 13, 14, 16, 17, maksimòm 23 kilomèt o galon. Alòske ameriken an li menm ki fè gaz la, li gen gaz lakay li, li pwodui gaz, li pa sèvi a machin sa yo. L ap sèvi a machin ki fè 70 kilomèt o galon. Sa vle di kèl politik de transpò? Èske Leta dwe kontinye kite rantre nan peyi a machin k ap fè 17 kilomèt o galon, 23 kilomèt o galon? La réponse est non. si n ap kòmande machin pou ekonomi peyi a ka mache byen, pou nou diminye enpòtasyon gaz nou ki pran prè de 50 pousan bidjè nasyonal la, nou dwe gen de machin k ap fè 60, 70 kilomèt o galon. Nèg yo e pa sa y ap reflechi lè y ap pale nan radyo, lè w tande lidè politik yo. Nèg yo te dwe ap pale ki edikasyon pou timoun nou. Timoun ki ap edike bò isi a, depi nan kindègadenn li gentan gen ipad li wi. Y ap prepare l pou lekonomi dijital wi. Timoun pa nou yo, menm lè yo rive nan segondè yo poko konn sa sa rele entènèt la avèk nouvèl teknoloji yo non. Sa vle di ke n ap prepare dè esklav modèn wi. Nou gen dè lidè politik ki pa gen konpetans, ki iresponsab. Se pou sa lajenès ki gen konpetans e kapasite, fò nou emèje nan politik la pou vin pran avni peyi a an men. Pou gade yon lidè politik epi l gade w nan je l ap di w lajenès barikad se avni w. Èske w tande yon bagay? Yon lidè politik li gade w nan je kòm jèn, li di w lajenès barikad se avni w. Kote m pral a de nèg konsa menn? Mwen menm rèv mwen se ke gen de lidè jèn ki emèje andedan peyi a, ki gen konpetans e kapasite, lè yo rive anndan leta a, a chèk ke yo peye yo a, se avè yo ke yo viv, yo pa bezwen al vòlè nan leta. Kòb leta a dwe sèvi pou devlopman peyi a, amelyorasyon kondisyon majorite a. Se sa kòb leta dwe fè. Byen, Mesye Stanley Lucas, lè a fè nou lagè, nou te kontan fè ti bat Sanble, sanble m ba w tèt fè mal wi. Non, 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 okontrè, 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 pawòl yo, pawòl yo bèl, pawòl yo bèl paske se yon jèn m ye tou. Donk m panse tout jèn k ap gade, k ap gade, k ap gade nou sou Facebook lan, tout jèn k ap tande nou sou 98.3, yo santi yo kontan pou yo jwenn de pawòl konsa, paske pawòl sa yo, yo pa tande yo souvan. E w ap byen pale wi. Monchè, e avantaj, gade, avantaj jèn yo genyen koulye a, ke pa t genyen lontan, pa gen anyen ke w vle aprann ki pa sou entènèt lan, ki pa sou YouTube. Kèlkeswa sa w vle aprann nan, gen yon videyo sou YouTube k ap montre kijan pou fè l. Si w vle fè aprann fè sondaj, gen videyo sou YouTube. Si w vle aprann sou nouvo teknoloji yo, gen YouTube. Si gen de bagay medikal ke w pa ka konprann, ou vle konprann, genyen l sou YouTube, gen repons lan. Genyen l sou entènèt la, ou ka edike tèt ou. Men, e, bon, nou konnen dosye Ayiti a li ankò bokou plis enpòtan. Nou oblije retounen back rapid vit e pou n pale de pnh lan. Ou pa panse si pnh la te gen yon sèvis dentèlijans, li te ka gen kèk ti rezilta l te ka bay, Mesye Stanley? E, peyi a bezwen yon ajans nasyonal dentèlijans. Pa gen yon demokrasi nan mond lan ki fonksyone san sèvis dentèlijans. Ameriken an gen 26 sèvis dentèlijans. Fransè a gen 11 sèvis dentèlijans. Kanada gen 4 sèvis dentèlijans. Larisi ou wè k ap atake Ikrèn la, li gen omwen 9 sèvis dentèlijans. Donk jounen jodi a, si w vle lapolis e lame aji kont gang yo, fò w fè ajans nasyonal entelijans lan vin fonksyonèl. Fò w rekrite dè jèn, fè yon seri de peyi tankou Izrayèl ba w kout men, Lèzetazini pou fòme jèn sa yo, pou yo ka fè entelijans modèn, paske gen entelijans imen, gen entelijans dijital. Sa vle di ke lè w se yon leta koulye a, fò w ka tande konvèsasyon telefonik moun. Pa egzanp, isit Ozetazini, gen yon bagay yo rele w NSA, NSA. Tout konvèsasyon ki fèt, telefonik ki fèt nan mond lan, toupatou nan mond lan, nan tout peyi, nan 192 peyi, l anrejistre tout konvèsasyon yo nèt wi. Chak jou wi. An ou konprann nèg yo nan jwèt? L'information c'est le pouvoir man. Donk entelijans dijital la fò n devlope l, entelijans imen an fò n devlope l. Fò n gen moun k ap travay nan restoran, fò n gen moun k ap travay kòm chofè taksi, fò n gen moun k ap travay nan lopital, fò n gen moun toupatou de sèvis dentelijans. Dominiken an gon sèvis dentelijans la, li penetre tout peyi Dayiti avèk sèvis dentelijans li wi. Se yon seri de anakopopilis ki pa konn kijan leta demokratis fonksyone non. Leta demokratik la bezwen sèvis dentelijans pou w ka konn, pa egzanp, lè w pran gang Izo a, oubyen ou pran gang Babekyou, ou pran gang Vitelòm, oubyen ou pran gang Ti Lapli, fò w konn konbyen moun ki gen ladan l, fò w konn konbyen zam ke yo genyen, konbyen machin ke yo genyen, konbyen nimewo telefòn. E konbyen telefòn e ki nimewo telefòn ke yo ye pou ka anrejistre tout. Fò penetre gang nan man. Si w pa gen enfòmasyon antanke leta, kòman w pral konbat gang nan? Menm jan dwòg dilè yo, fò w penetre yo pou ka konbat yo. Donk nèg k ap di w peyi a pa bezwen sèvis dentelijans, se anako popilis ke yo ye, yo pa vle nou gon leta demokratik ki fò. Paske pou lapolis e lame aji, se entelijans. Se entelijans ke yo bay lame amerikèn ki fè ke y al kraze Osama Ben Laden, ki fè ke y al kraze Qassim Soleimani, ki fè ke y al kraze Bagdadi. Nou menm, Bagdadi pa nou yo, Osama Ben Laden pa nou yo, k ap fè krim konn sa anndan sosyete a, fò n gon sèvis dentelijans pou ke lame a lapolis pa nou kraze yo menm jan. Anvan n pale de sèvis dentèlijans e dcpj an, ban m fè yon ti rapèl sou ANI. Èske w pa t youn nan konseye pou kreyasyon ANI yo? Paske nou konnen w te. Non, m pa t travay sou sa. Si yo te mande mwen, m t ap travay sou li, men m pa t travay sou sa. Men w te pwòch Jovenel? Mwen, m kwè.